frè m, nou wè prezans ou nan 18 me sa a, ane sa a. Kòman w santi w pa rapò avèk jan l te konn fete oparavan e jounen jodi an? Mwen salye laprès, mwen salye tout Ayiti tout antyè, mwen salye chak grenn Ayisyen parèy mwen k ap viv Ayiti ou aletranje. Mwen di bòn fèt a drapo a, ki se fèt pa nou, e se kilti nou ke nou renmen anpil. Donk, non pa mwen se Kermon Alberto. Donk mwen renmen aktivite kiltirèl. Donk pou o nivo de jan peyi a te konn fonksyone akoz de pwoblèm ensekirite, donk nou menm nou pa ka lòt kote pou n fete drapo nou. Sa fè nou menm nou kontribiye ansanm, nou chita ansanm a tout an tèt taba, a tout gwo tèt taba yo, ki chita ansanm avèk nou, ki fè ke fèt sa ka reyalize pou drapo nou, pou n fete drapo nou. Paske drapo nou se senbòl nou. Banm di nou, pou ki rezon ke ou menm ou wè leta menm chwazi fete fèt drapo a o nivo de primati an, li pa chwazi al fè li Akayè? Bon, sa k fè leta pa chwazi ale Akayè, donk e pa akoz yo pa an mezi pou yo ale non. Men donk, daprè kalkil ke m fè, mwen vi pou pwoblèm ensekirite, donk ke popilasyon ap sibi. Donk pou pa gen twòp masak, kòm jodi a se yon gran fèt li ye, donk Leta ayisyen yo pa chwazi deplase ale Akayè. Ok, men mwen pa fete l sou Chandmas yo menm tou. Sa ka rive se de kote te kapab fete l, Akayè oubyen Chandmas. Men pou sa ke yo pa fè l Chandmas. Tandi ke yo menm yo mete yon pakèt konntenè pou yo sekirize tèt yo, yo lage pèp la konsa. Se pou ki rezon ke yo pa fè l Chandmas? Bon, sa k fè w pa fè l fè Channmas map tou di sa ankò. Vi an mezi sekirite jan peyi a te konn ye. Paske Leta apèn estabilize li. Donk mwen felisite anpil konsèy la, malgre jan yo kòmanse ap debat, pou yo wè kòman yo ka chita ansanm avèk sektè entènasyonal la pou yo kapab rezoud kriz espesyalman ke Ayiti ap sibi. Donk, li pa bon pou mwen, e an menm tan tou, li pa bon pou entènasyonal, paske Leta ayisyen, ni lajan pa rantre, ni entènasyonal tou, avyon pa ka sikile, ke li pa bon pou okenn chèn entènasyonal. Mwen menm kòm etan done kòm jèn k ap fè aktivite sosyal e kiltirèl e politik, donk mwen vin wè li pa bon. Men donk, an menm tan tou, men Leta ayisyen avèk chèn entènasyonal la ap kontribiye pou wè an mezi kòman yo kapab rezoud kriz pwoblèm ensekirite sa anndan peyi. Daprè ou menm, èske ou panse ke konsèy prezidansyèl sa kapab pote yon solisyon ansanm avèk sitiyasyon de kriz ke nou genyen e ke peyi a ap travèse la? Ok, daprè mwen menm, mwen menm, mwen chita avèk anpil sektè. Mwen vin wè ke prezidan sa yo, ke konsèy sa yo vin enstale a, m wè yo chak sot nan yon sektè diferan. M wè yo gen anpil devlopman, m wè anpil ide, m wè yo genyen tou pou peyi a. M panse ke yo chak nan kè imen e konsyans kounye a pral debat peyi a. M panse yo chak kounye a yo vin gen konsyans, malgre anpil ladan yo kòmanse ap pale de konsyans yo. M panse ke a volonte ki manifeste anpil nan yo ke m pale avèk yo deja. Donk m vin wè ke pwoblèm peyi a kapab rezoud yon fason kanmenm si yo gen volonte ak konsyans, si tout met tèt yo ansanm, m panse ke nan kriz Ayiti ye a, m panse ke se dènye kout kle pou yo rezoud pwoblèm nan. Kisa w panse de 5 prezidan ke nèg yo, 7 prezidan pandan 5 mwa ke yo menm konsèy la li menm an li pral genyen pou li nan tèt peyi an? Kisa w panse 7 prezidan sa a? 7 prezidan? 7 prezidan, paske chak 5 mwa m panse ap gen yon eleksyon pou yo chwazi yon prezidan. Kisa w panse de sa ou menm? Bon, pou mwen menm, mwen vin wè chak 5 mwa pou gon prezidan. Donk, pwoblèm sa, se fason pou mwen menm yo kapab chita ansanm, paske yo chak sot nan sektè diferan. Donk, gen lè yo chita antre yo pou yo wè kòman yo kapab rezoud kriz la. Men daprè mwen menm, m panse ke yo te ka just enstale yon prezidan, yo chak nan yon depatman diferan pou yo devlope komin, pou yo devlope komin nan, seksyon kominal, e depatman pou yo devlope Ayiti, paske Ayiti malad. E pa sèlman Pòtoprens ki malad, anpil pwovens tou malad tou. Vi an mezi pwoblèm ensekirite, anpil bagay kraze, kounye a yo vin fè anpil moun pèdi byen yo, eritaj yo. Donk, w ap wè pwoblèm sa a, si yo tout met tèt yo ansanm, m panse ke y ap chita ansanm kanmenm pou yo antann yo, sèlman m pa ta mande yo tou pou yo an diskisyon antre yo pou afè pòs, pou afè ministè, minis, direksyon jeneral, èpòt, APN, pou yo pa nan twòp diskisyon pou yo. M panse ke yo ka met tèt yo ansanm, yo chita yo di chak ap responsab yon kote, pou yo ka fè avansman peyi a, pou devlopman fèt nan peyi Dayiti, pou Ayiti ka souvrèn de devlopman, e anplis tou, pou yo kab òganize eleksyon, paske wòl yo isi a pou moman sa, se pou yo kapab òganize eleksyon, e m panse ke mwen konte sou mesye sa yo, m panse ke yo kapab, si yo chita ansanm, yo kolabore, m panse ke y ap jere yon bòn kout dire pandan 2 zan pou yo kapab òganize eleksyon peyi a. Kòman ou wè fòs miltinasyonal la ap vini la? Bon, pou jan m wè sou chèn entènasyonal la, m ap gade sou rezo sosyo e m ap tande tou anpil radyo, televizyon an liy e sou entènèt entènasyonal, m panse ke fòs miltinasyonal la, m panse ke ka pote yon solisyon avèk kolaborasyon pwòp nou menm ki pou ka fè nou menm peyi a jwenn yon sous de delivrans. Paske m se yon jèn k ap fè politik, sa ka rive demen si m ka di m ap kandida nan peyi m ki se Plato Santral sou zòn Boukan Kare a la depitasyon. Men an menm tan tou m ka chita tou pou m kolabore avèk jèn nan pou devlopman peyi a fèt. Pandan mwen menm si m fèt Taba, mwen menm m grandi Plato Santral, m fè ale retou pase Pòtoprens ke mwen fè tout etid klasik mwen, etid, apre sa m fin fè dwa syans jiridik o nivo Gonayiv. Donk m panse ke mwen m kwè nan devlopman, m kwè nan aktivite sosyal, ak pwoblèm ensekirite m pa gentan desann Plato Santral paske m te gentan chita avèk anpil jèn pou m te fè, pou m te ka onore fèt drapo m o nivo Plato Santral, Dwomon Pelik. Donk malerezman ke m pa gentan fè l, men m kolabore avèk zanmi m ki se Sonsonn. Donk nou chita ansanm, nou planifye ansanm, nou antann nou pou nou kapab fè bèl kòdone sa nan Taba, ke m konnen ke Prezidan Aristide ap tande nou, lemonn antye ap tande nou, ke mwen menm se ke m renmen peyi a, m renmen Taba, paske se la nou leve, la nou grandi tou. M panse ke e la m gen kay tou, m gen kay ni isi ni Plato Santral. Donk m panse ke lòske fèt drapo m ap fete, m panse ke nenpòt kote m ye, se ke se pou drapo m, paske drapo m se fyète m, drapo se senbòl mwen. Paske m konn vizite kèlke lòt, pi kote, pi gwo kote m ale, m konn al vizite Sendomeng, men m poko ale lòt kote. Donk, kot kote m rive m pale, m fyè de tèt mwen, m se Ayisyen. Ta gon dènye mesaj pou chak grenn moun ki ta renmen vin fete fèt drapo an Ayiti, pa rapò avèk ensekirite an, yo menm an yo pa la, lè yo ap gad nan televizyon, ki dènye mesaj ou t ap voye pou yo menm? Bon, dènye nouvèl mwen, dènye mesaj m kapab voye ba yo, m ka di nou tout se Ayisyen, ann pran konsyans de eta nou, ann pran konsyans de eta nou, ann met tèt nou ansanm, ann kolabore pou n konnen nou se Ayisyen. Donk, akonpanye avèk Leta ayisyen nan kriz ke nou ye a, konsyans nou, nou konn tout kot pwoblèm yo ye, pou n chita ansanm pou n rezoud pwoblèm kriz peyi a, pou n ka jwenn yon sous de deblokaj, yon sous de delivrans pou peyi Dayiti kapab evolye ni sou le plan nasyonal, ni sou le plan entènasyonal pou n rive nan yon stad de devlopman, e tout lòt peyi yo kapab avanse. Non pa w se? Non pa m se Tèmo Alberto.